Bonswa, bonswa zanmi mwen yo, se avoka Lana Joseph, avoka pèp la. Jodi an 14 jen, yon ti moman de refleksyon avèk pèp la sou jwèt yè swa ke nou te gade an. Nou kapab di ke Ayiti se yon fyète ke li ye e nou tout Ayisyen nou te fyè anpil pou nou wè jan ke ekip nou t ap jwe. Se kè kontan paske Ayiti te sou yon gwo sèn foutbòl mondyal, tout moun t ap gade. Ke yo pa t vle yo na, yo tout t ap gade e ou wè drapo ayisyen an li t ap flote, ki bay anpil, anpil fyète. Antanke avoka pèp la, mwen fyè anpil de ekip nou. Men osi zanmi m, nou oblije pale de abi ke nou wè ki fèt nan jwèt yè swa. E nan eskize mwen si nou wè vwa mwen yon ti jan wouye, m pèdi vwa, se sitèlman m rele, se sitèlman m pyafe yè, se sitèlman m ap fè bri, m ap rele, m ap sipòte ekip nou an. So, vwa a pa fin nòmal, but nou pa bezwen pè, m pral pran kèk ti te, epi pita la m pral rekòmanse pi rèd ankò. So, yè swa nou wè yon ekip ayisyen ki detèmine, ki montre nan yo menm ke se pa ti ekip dèyè manman, ki montre ke yo gen fòs, yo gen kouraj e ke yo vin jwe, se pa bay yo te ba yo aksè, se pa bay yo te ba yo yon chans pou yo monte sou sèn nan, men se ke, you know, yo te, se pou yo sa te ye menm, ok? So, ki vle di, se pa yon bagay ki te akoz yon zanmi yo te bay li. Non, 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 non. Se ke ekip sa, li montre w ke li te sipoze nan sèn nan yè, e li sipoze nan Koup di Mond lan. Men, malgre sa, nou wè ke yo fè anpil abi ansanm avèk ekip nou yo. Nou wè kote ke lòt jwè Ekòs yo, kòman ke yo bourade mesye yo, kòman ke yo kenbe yo, yo fè abi sou yo menm, abit la pa di anyen. Monchè mwen, san m te cho lè m wè ke y ap kenbe yo, rale mayo, kenbe men, tout tip de bagay sa yo, monchè, san m te cho, m ap rele no, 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 tankou abit la te ka tande m. Men, yon bagay ki enpòtan nan jwèt sa a, se ke menm lè ke yo ap fè tout sa ke yo ap fè, y ap fè abi sou yo menm, men nou wè ekip nou an te toujou rete strong. Nou wè mesye yo te vini pou yo kapab jwe. So, yo pa t dekouraje. Malgre ou wè gen de lè yo kenbe men yo, malgre sa y ap fè boul la mache. Ah, monchè, m kapab di w nou fè blan yo swe yè swa. Malerezman, nou pa t fè gòl ke nou ta sipoze fè yo. So, of course, lè w ap deal ansanm avèk lemonn an jeneral, se ke menm si w fè tout bèl jwèt, si w pa pote rezilta a, ebyen, ou gen dwa pèdi nan pwosè a, yo gen dwa pa reyalize tout bon jwèt ke ou fè ladan li. So, pou team ayisyen an, so se nòmal, you know, lemonn gen dwa di ke Ayiti byen jwe, men yo pa t konkli a sa yo te sipoze fè a. Paske nan lavi, se rezilta a, se sa k fini an, se li menm ke yo konnen. So nou kapab konprann de sa. Men an jeneral, sa ki enpòtan pou m ta renmen fè ke nou konnen, malgre ke nou pa t arive a bi ke nou t ap chache a, malgre ke nou pa t bay gòl, malgre nou pran vye gòl, men gen bagay ke nou kapab aprann de sa. Sa ke nou kapab aprann an jeneral, se ke Ayiti fè fyète peyi nou, ok? Nan lemonn antye, tout moun t ap gade Ayiti ki sou sèn nan, ki ap goumen, ki ap pote anpil fyète. E sa ke li montre nou tou, li montre ke team nou an te vini ansanm avèk disiplin, vini avèk detèminasyon, yo te vini avèk kè, mesye yo jwe, malgre dènye moman, ou pa kapab di ke yo te fatige, yo pa ka fè, yo jwe tout moman yo, yo montre ke se avèk tout kè ke yo te konprann, yo konprann assignment lan, yo konprann sa nou te mande de yo menm nan, e yo delivre nan sans sa. Men, Lè ke ou pa genyen, ou bezwen aprann de ki erè ke nou menm nou fè. Of course, nou kapab di abit lan fè erè, yo fè abi sou nou menm. Se toujou konsa nan lavi, ok? Men an jeneral, nou bezwen konnen kisa ke ou kapab aprann. Paske nan lavi, zanmi m, sa ke ou bezwen konnen, se ke kenenpòt jan w gade l la, w ap toujou jwenn abi. W ap toujou jwenn moun ki epwize w. Men se kisa w fè avè sa? Èske w pral chita nan kwen pou w al kriye? Èske w ap bay legen? Oubyen èske w ap kontinye goumen? E sa m konnen de Ayisyen, paske nou menm se yon peyi, se yon pèp ki gen anpil rezilyans, ke pa gen anyen egzakteman, pa gen anyen ke ki kapab kraze nou pou nou pa leve, pou nou pa kanpe toujou. In fact, se sa ki fè nou mache, paske nou abitye. Nou abitye avèk abi, nou abitye avèk moun ap fè nou tò, nou abitye lè ke yo pa pran nou pou serye, lè ke yo pa ban nou sa yo ta sipoze ban nou. Nou abitye avèk sa. E nou still kanpe pi fò, nou still kontinye fè sa ke nou gen pou nou fè. So pou ou menm ki t ap gade match lan, epi w ap gade, bon, kisa nou ta sipoze fè, n ap aprann. Nou pral aprann de erè yo ke nou te fè a. M si ke jwè yo pral chita, yo pral regade match la over and over again. Epi nou pral aprann pou nou wè ki erè ke nou fè, kòman nou kapab, nou ka fikse sa, kisa ke nou pral fè. So nan game ke nou gen pou nou jwe 19 jen an, avèk sa nou gen pou nou jwe 24 jen an, ke nou ap montre, n ap montre yo ke nou aprann. So, m konnen Brezil pral parèt, paske yo gade game nan, yo di, ah, nou pral kraze ti piti sa yo. Ebyen, m gen nouvèl pou Brezil, e avèk tout lòt ekip yo, avèk tout le mond. Nouvèl ke nou genyen, se ke nou ka petri, but nou p ap fini. Ayiti ap kanpe, Ayiti ap leve. E a jwè mwen yo, pinga nou dekouraje. Paske nou pote yon fyète yon peyi. Mwen kontan de tout sa ke nou fè. Nou renmen nou. E nou gen tout pèp la ki ap pouse pou nou menm. Gen kèk nan nou menm ki gen ti kè fèb, ki gen dwa di, bon, Ayiti pral kontinye pran gòl, nou p ap kab mete li. Gen sa ki deja gen lide negatif. Men nou pa bezwen lide negatif nou. Si nou rive sou sèn sa, se ke nou kapab fè l. Se ke nou gon bagay espesyal. Nou gon bagay espesyal e nou konnen sa ap rive pou nou menm. So a tout zanmi m yo, ti jèn yo, ki gen dwa gade ki di ke èske nou rate? Wi, nou rate yè, ke nou pa t fini ni, nou pa t bay yon gòl, nou pa t 2 a 1, nou te pran yon gòl, tout sa yo rate. Petèt moun ki konn jwe foutbòl gen dwa di konsa, gen kèk erè, petèt antrènman nou yo ta sipoze rele, jwè yo ta sipoze challenge, nou kapab wè tout. Men, gen anpil nan nou menm, se pa nou menm ki te sou sèn nan. Se pa t nou menm ki te sou teren an. Lè w pa sou teren an, ou wè tout sa w te ka fè. Ou wè tout bèl jwèt ke w ta kapab fè. Paske w pa t sou teren an. Men se konsa ke li ye sou teren lavi w. Ke nan lavi w ap jwenn difikilte, nan lavi w ap jwenn abi, diskriminasyon, rasis, yo pa vle wè w, ou travay di, w ap bezwen travay 3 a 4 fwa la valè pou menm jan yon lòt blan je vèt ap travay, w ap bezwen pou kapab konnen, pa bay tèt ou pwoblèm. Nou gentan fè, Bondye fè nou avèk yon rezistans, ke menm si yo bat nou, men n ap kontinye goumen pi rèd, e n ap kanpe, e n ap leve. So, nan teren lavi nou, nou bezwen pran sa a pou leson, ke menm si yo bat nou pou yon moman, menm si ke bagay la parèt difisil, nou p ap give up, nou p ap lage, n ap kontinye batay la pi rèd. Ayiti deja leve deja. Se pa leve n ap leve, Ayiti deja leve deja. Nou deja montre sa ke nou kapab fè. Lemond pa t konnen ke nou ta pral parèt sou yon sèn konsa apre 52 zan, men nou parèt. E parèt nou parèt la, nou bezwen siyen non nou pou yo konnen ke, pou yo pa janm fè frekan ansanm avèk nou. Ou pa bezwen pè. Nou gen jwèt pou Brezil la, nou gen jwèt ki gen pou fè avè Morocco an. But no matter what ki pase, se ke fyète nou p ap janm sispann. Travay di ke nou wè ke ekip lan fè a, nou fyè de yo menm. Nou kontan pou tout sa ke yo fè. Pou kèk moun li gen dwa yon jwèt, but pou nou menm li plis ke yon jwèt. Se yon fyète ke li ye. Sa montre ke nou travay di, sa montre ke tèt nou leve, sa montre ke nou fè respè peyi nou, nou fè respè yon pèp. A tout jwè mwen yo, mèsi anpil pou travay nou, mèsi pou sa ke nou fè deja, e mèsi pou match sa ke nou te jwe yè swa avèk kè kontan, ke pèp la te reyini, ke yo ap sipòte nou. Te jwe yè swa avèk kè kontan, ke pèp la te reyini, ke yo ap sipòte nou. Sipò a toujou la, lanmou an toujou la, e n ap kontinye pouse nou pou pi devan. Paske avni yon moun pa kapab detèmine pa yon jwèt, pa yon match, pa yon ensidan, yon enstan. Non, non, non. Se ke nou aprann e n ap kontinye ale pi rèd. Ou menm ki pa kwè nan sa, sa se biznis pa ou. Men mwen konnen ke n ap kontinye fè anpil bèl travay. E sa nou wè a, se pa sèlman nan yon stad oubyen nan yon teren match foutbòl. Nou gen pou nou wè li nan diferan area. Nou gen pou nou wè li nan diferan sans ke Ayiti ap kontinye fè limyè nou limen, ke pèp lemond antye ap mete respè sou non Ayiti. Sa ke mwen kwè ladan ni, e mwen p ap janm give up. N ap kontinye goumen, n ap kontinye pouse pou pi devan, paske viktwa a se pou nou li ye, e n ap arive atenn a viktwa sa kanmenm. Y ap mete respè sou non Ayiti. Mwen byen kontan ke nou tout, nou te gen dwa ap sipòte ekip lan. So next game nan, degaje nou achte tikè nou pou n al sipòte. E lè game nan vini Atlanta tou, nou tout nou pral sipòte. Sipò nou p ap janm sispann pou yon ekip k ap goumen pou fyète nou. Nou kontan anpil. Mèsi a tout jwè mwen yo. Mèsi a tout moun ki ap kontinye sipòte ekip ayisyen nou. Sa se fyète peyi nou. Madam Nathalie, mèsi. Mèsi a tout zanmi m. E si ke nou ta bezwen nou sou okenn dosye imigrasyon, paske abi sa ke nou wè sou sèn teren an yè, li fèt sou dosye imigrasyon toutan. Pandan ke nou te wè li sou gwo teren an, tout moun te ka wè l, ebyen sou dosye imigrasyon yo, anpil fwa, ou pa janm wè abi ke yo ap fè. Men n ap kontinye goumen, n ap kontinye batay pou nou kapab jwenn sa ke nou sipoze genyen an. Si w gen yon dosye imigrasyon, ou kapab toujou rele nou nan 770 302 1485. 770 302 1485. Kenenpòt kote w ye, nou vwayaje, nou kapab ede ou ansanm avèk dosye ou. Men nou gen ofis nou ki nan Orlando, Florida, nan Atlanta, Georgia, e osi nan Indianapolis, Indiana. Pandan wikenn nan, m t ap pase yon bon moman avèk dans la nature, kote ke nou t ap worship, nou t ap pase yon bon moman avèk Bondye. E n ap kontinye, paske Bondye se li menm ki chèf, se li menm ki ap toujou ban nou fòs ak kouraj, e se li menm k ap toujou kontinye pou leve tèt nou byen wo. Kenenpòt kote ke nou ye, l ap fè nou gras e favè. Mèsi anpil, guys. Pase yon bon moman, bon dimanch. M pral kontinye enjoy solèy sa ansanm avèk. Mèsi anpil, guys. Pase yon bon moman, bon dimanch. M pral kontinye enjoy solèy sa ansanm avèk nati an. Pa dekouraje, guys. Batay la pa fini. Non, jamè.